madanm Ayiti, mete w deyò. M pa bezwen anyen non, m pa bezwen tande w pale. Mete w deyò. Ou mete m deyò. Wi. E pa sa sèlman. Ala doub chich ou gen nan men w, monchè. M ap ba w zo tou. Konprann? Mwen menm istwa peyi m, m pa konn kote l ap rive. Men nèg yo touye yon prezidan an fonksyon nan peyi a. Mwen, tonton, m pa konn pou ou menm. Men mwen menm, m p ap. Granmoun nan pa janm pale avè w pou l di w l gen madanm Ayiti, li gen pitit Ayiti. Woy! Bon ti mesye, sa nou panse menm de peyi Dayiti jan l ap dewoule a la? Ebyen, lè n ap kontwole peyi a menm menm, nan eta peyi nou vin ye kounye a la. Tonton fò w byen poze tou wi. Men lè n ap pale sou peyi sa a, n ap wè eta peyi a ye bon, ou wè nèg yo vin tounen kriminèl nan peyi a, pou y ap touye prezidan nan yon peyi. Mwen menm, mwen se yon Ayisyen konsekan epi m ap kontinye swiv peyi m, men moun deja wè peyi sa a, li pa gen yon pa l ap fè anplis. Daprè mwen menm. Monchè depi nèg yo ka touye Jovenel eta sa a, monchè m pa wè sa ayisyen pap fè ankò. Mwen menm sitiyasyon peyi m, ah tonton m ap ba w zo tou wi. E pa sa sèlman. Ala doub 6 ou gen nan men w monchè. M ap ba w zo tou. Konprann? Mwen menm istwa peyi m, m pa konn kote l ap rive. Men nèg yo touye yon prezidan an fonksyon nan peyi a. Mwen, tonton, m pa konn pou ou menm. Men mwen menm, m p ap tounen. M pa gon pa m ap fè, m p ap tounen. M pa pral nan okenn peyi. Tonton, 2 kout 5. Ou wè sa li fè, li pase m wi. Tonton pa ka jwe avè m tou. Ou menm nèg savaje sa yo, depi lontan se konsa nou ye. Tonton pa ka jwe avè m tou. Lè w di li pa ka jwe, li di l ka jwe. Men domino tonton. Li pase m nan domino a wi. M te di w tonton, ou pa konn jwe. 6 4. Bon. Bon. A men, ou pase m tou wi tonton. Bon. Tonton Dego di m pase. M te di w sa wi. Pase 4 yo se nan men m yo ye. Tonton, m ap fè w jwe tou wi, men w ap kraze peyi a. 4 3. W ap kraze peyi a. Menm ansyen granmoun sa yo nan kraze peyi a tou. A men tonton m double wi. Yo nan kraze peyi a tou. Tonton granmoun sa yo. Mwen m konnen yo byen. Yo fè anpil dezòd nan peyi a. Men tonton fò ba nou istwa, istwa lè w t ap viv nan peyi a lontan. Fò ba nou kèk bagay tou wi. Monchè Jean Renald, m ap kite w pale wi. Paske nan tan pa m nan, bagay yo pa t konsa. An 1980, 90, m ap sonje si m pa twonpe mwen, peyi a pa t janm konsa dèfwa. Paske pitimi bout ponyèt la w te jwenn li alè. Pwa bouzoukou a tou w te jwenn li. M pas, m pas. Tonton jwe pou m byen. M fè yon pas. Non mwen, mwen k ap byen. M fè yon pas. M ta renmen wè si yon nèg ta bay yon dekabès la pou mwen. Wi, m ap ba w de kabès. Ah, m ap ba w de kabès wi, m ap tchwe tout nan mwen k ap fè de kabès la tonton. Si w ka tchwe doub la, w mèt tchwe. Wi, m ap tchwe doub la, m ap fè de kabès. M te pale w, m di tonton ou pa ka jwe de kabès. Men ni, de kabès. M te pale w tonton. Ann al wè la. Bon, kòman w fè dwòl konsa? Ou wè nonm nan, ou wè l ap tchwe doub la nan men m ou pa tande. Mete bwa toujou, mete bwa toujou tonton. Monchè, Mete bwa. Monchè, m pa ka nan, m ap retire bwa yo. Mete bwa toujou tonton. M pa ka nan. Wap, oh. Tonton, m te pale w pa ka jwe. Ou pèdi wi tonton. Ou pa ka jwe. Non monchè, pou laj mwen m pa ka kite. Se menm granmoun sa yo k kraze peyi a. M pa ka kite, m pa ka kite ti. E ou pa ka kite ti sa. Peyi Dayiti pou l bon, gon seri granmoun fò yo mouri. Pou peyi Dayiti bon, gon seri granmoun fò yo ta mouri pou peyi Dayiti ta bon. Yo nan kraze, yo nan kraze peyi a. Pase Mesye, m ap kite la, m ap kite la pou nou pase. Ou pèdi pou mete bwa tonton, sa w fè la? Epi M pa ka nan diskisyon se pou ou pou wi. Pa ka nan. Ala granmoun renmen kou. Se pa pè m pè nou non. Se pa pè, sa w fè, Se pa pè m pè nou non. Sa w fè? M retire kò m pase m. Oh, Jean Renald, kòman nèg ye? Bon, se ou m ap mande pou ou, nou pa kwaze non. N ap lite, n ap swiv aktivite yo kòman bagay yo ye. Ok, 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 ok. Men e lepè a, tonton Degonde, ou pa wè misye menm? Bon, lepè sa, yon lè l la, yon lè l pa. M kwè misye la, li anndan. Monchè, m gon pwoblèm la. Misye anlè a la, misye la, li nan domino a la. Apèn misye m kwè l mouri, gade, al gade pou wè, w ap jwenn lepè a kanmenm. M gon ti pwoblèm anndan la, nèg mwen, madanm nan mete m deyò, nèg mwen, m di se granmoun nan k ka ede m nan ka sa. Men m konnen misye l ap gon kote pou l mete m kanmenm. E sa k fè m pase la, m mande w pou misye, depi misye anndan, m ap jwenn li kanmenm. M konnen, m konnen, men m ap viv avè l, m konnen l deja. Ou konnen m konn tout granmoun mwen. Enben ok, mèsi nèg mwen, n ap pale. Dakò, dakò. Dakò. Ale, ale, pa vini. Granmoun, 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 granmoun. Kòman nèg ye, granmoun? Oh, ki moun k ap rele m la? Ah, bon, ou konnen granmoun, fò m ta pase wè w. Oh, rantre non. Ah, ou konnen fò m pase wè w, granmoun. Kòman kò a ye menm? Monchè, oh, sa fè kèk tan m pa wè w. Chita nan bò sa. Ou konnen, ou konnen, fò nou pase wè w, nou pa, ou konnen fò nou ba w vizit granmoun. Monchè, epi m te nan lari la, wi. Mesye, m mande, m gentan mande pou ou deja, wi. Ou wè menm rad jaden m pa gen sou mwen, konprann? Non, depi m wè w la, m wè fre granmoun. Men sa k pase w? Ki van k mennen w bò isit? Ou konnen, ou konnen granmoun. Fò n chache kote w wè kote w ye. Monchè, gras a Dye mwen la. Mwen la, n ap fè efò. N ap fè efò menm si pa gen gwo, nou fè piti kanmenm. Men kòman timoun yo ye nan? Men, gras a Dye granmoun, yo pa pi mal, yo la konsa konsa. Men, fò m di w sa, granmoun vin kote w la, se nan lari nèg ye wi. Depi kilè w nan lari? Ah, granmoun, m pa kwè m ka menm ka di w konbyen, depi ki tan m nan lari. Granmoun, madanm nan mete m deyò granmoun. Bon, se lakay ou menm, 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 menm m ap chèche. Paske depi 7 mwa m nan lari. Monchè, isit lan, isit lan m ta ka tolere w vre wi. Hein? Men sèl pwoblèm ki genyen, se ke, ou konnen, madanm nan li menm, fi a m avèk li a, se isit nan peyi Brezil mwen rankontre li. Se ke m pa ka tèlman mennen etranje la, men kòm se ti bway lakay ou ye, kòm se timoun lakay la w ye, timoun Sarajen, timoun Souvenans, sa vle di m pa ka kite w nan lari. Ah, e sa m te, granmoun mwen, m kwaze yon jèn gason, Jean Renald. M kwaze avè l, li di m li yon ti jan anmègdan, men m di granmoun nan granmoun pa m li ye. Gade, si w wè l di w m anmègdan, ou konn ki pwoblèm? Li dwe m, li poko peye m. Ah bon, e se sa. Bagay sa avè m, m t ap mennen l nan leta. M pa vle di l sa, men m sispèk. Ou konnen, lè m la, m chita, m p ap fè anyen, ou konprann? Se ke mwen jwe ti domino avèk yo, konprann sa? Ok, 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 ok. Li bon, li bon. M pa meprize yo, se nan kanton an yo ye la, se la yo ye avèk mwen, wi. Konprann, se timoun mwen yo ye. Konprann, se timoun ki fèt nan men mwen, konprann. Men, se paske l dwe mwen. Mwen menm se konsa m ye, m renmen fè afè m klè. Konprann? Non, m konnen, m konnen, depi lontan granmoun. M renmen fè afè m. Depi lontan m konnen se ou menm ki kòmande bouk la. Mèt bouk la. Sa vle di, si moun nan prete lajan, li di m, monchè tonton Degode, m ap remèt ou l pou 6. Konprann? Wi, wi, Ou si se pou 7 m ap remèt ou l, depi 6 la rive, fòk mwen wè w. Si m pa wè w, mwen fòk ou ta ban m yon kout fil, konprann, pou m konnen èske w ap vini osinon èske w p ap vini. Pawòl granmoun, pawòl granmoun. Sa vle di ou konnen depi lontan mwen menm, Se nan mwen pa bon m ye, sa. Ti granmoun pa mwen. Lè w bezwen yon bagay, mwen toujou prè pou m prete w. Se sa, se sa. Konprann? Men monchè, m ap kontwole, men sèl sa m ap di w. Wi. Sèl sa m ap di w, se pou fè efò pou konnen èske w ap pase yon detwa mwa isit lan, konprann, epi apre sa pou chache yon kay pou li, konprann. Non, granmoun, ban m yon ti tan. Ban m yon ti tan, apre ti tan pa m nan, m ap wè sa m a fè. Ebyen, sa. Se yon ti kote m bezwen mete kò m sèlman. Depi w ban m ti kote a sèlman granmoun, m ap degaje m. Antouka, Charles, pa gen pwoblèm. Men sèl sa m ap pale avè w. Wi, wi, wi. E m ap di w sa an sekrè. Wi, non, wi, mwen avè w. Ou konnen isit nan peyi Brezil, avèk fi a m ye. Konprann? Sa vle di, li pa konnen m gen timoun Ayiti, non. Sa vle di, w ap kenbe sa kòm sekrè. Wi, m p ap remete sa devan. Pinga w al di fi a m gen madanm Ayiti ak sis timoun. Konprann? Sa vle di sa se sekrè pa m. Wi, mwen avè w. Depi m ap viv avè li, m pa janm repete l sa. Fè pridan, tanpri, pou w pa mete m nan zen isit. Non, non. Sa vle di m pral fè w jan pou m fè. Pa rele, pa rele, pa rele. Ou wè moun nan soti, li ta rantre vin pran ti pitit la nan men w. Dodo ti pitit. Pa kriye, pa kriye. Pa kriye tande. Pa kriye tande, manman ap vin talè. Bon, kiyès ki pati avèk lèt li? Kote bibon nan? Sanble menm dlo yo pa ba timoun nan non. Epi tann li sanble ak gran papa l wi. Ou wè lè m fè manman w, lè m fè manman w, konnen w pa konnen kijan manman w te ye. Ton bèl negrès menm jan avè w. Pa kriye tande. Pa kriye tande. Manman ap vin talè. La la le la la lo la le la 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 la. Bon, Liline cheri ou konnen m pa ta ka pran desizyon sa san m pa di w sa. Ou wè ti bray la ki nan kay la? Sa vle di se ti fanmi mwen, konprann? Mwen eksplike li klèman ke se nou de a ki la avèk ti pitit la, konprann? Kòm nou genyen chanm sa vid, se timoun lakay mwen. M oblije libere li pou li rete avèk nou la a, konprann? Men sèlman, depi w wè m pa la, konprann? Sa vle di, se pou l pran limit li, mwen deja pale l tou. Epi se pou w pran limit, ou konprann? Dayè ou konnen m pa gen lòt moun, se ou sèl mwen genyen. Ou konprann? Sa vle di, mwen menm, m pa ka di m se lòm ki pli sensè, konprann? Men, m respekte sa, mwen renmen madanm mwen, konprann? Epi, pou nou viv, konprann? Gade ti pitit nou genyen nan fanmi an k ap grandi, konprann sa m di la? Sa vle di, ti pitit pitit nou k ap grandi la, se pou nou remèsye Bondye, konprann? Gras a Dye, nou gen dekwa viv, gras a Dye, nou gen bannann nan, konprann? Men gade manje sou tab mwen la, k ap dòmi leve. Sa m di la? Sa vle di, se nòmal pou nou konprann, lanmou an se konsa l sipoze kontinye ogmante. Sa vle di lanmou mwen menm mwen gen nan kè m pou ou Ti Liline se tankou se yon sous dlo, konprann, ki pa gen okenn krach ladan l. Paske santiman m gen pou ou se yon bagay ki soti nan syèl. Pa gen pwoblèm granmoun, m konnen m p ap twonpe w. Bon m konnen sa, si w ta twonpe m tou ou konnen, ou konnen si w ta twonpe m tou ou konn kote m pral, konprann. M p ap di menm jan avèk tonton Dezirab. M pa pral Latibonit non, se kretyen m ye, men m ap pran Bib mwen. Konprann? Antouka, ale non, w a mete pitit la kouche, dakò? Pa gen pwoblèm. Epi ta n ap sòti, wi. Dakò. Dakò? Wi. Epi mete ti kòsaj mwen renmen an. Wi. Chan! Ti Chan! Epi ki derespektan sa? Chan! Men isit la, èske se kay pa w isit la ye? On fatig, wi, Nèpè, on fatig ki pran m, wi, granmoun. Leve vin jwenn mwen non. Oh, granmoun, fatig la nan kò m byen rèd la, wi. Enben, ou menm ki mèt kay sa a? Ah, men granmoun, m ap vini, m ap vini. Lè m di w sa, m pa ka leve non, granmoun. Monchè, m ap mete w deyò. Poukisa la, granmoun? M ap mete w deyò. Pou sa ase a? M ap mete w deyò. Sa se derespektan. Mwen, m al nan jaden depi 6 è di maten, kounye a ou menm ou rete w ap wonfle, epi mwen menm, m ap travay di. On fatig, wi, Ou pa peye kay, ou pa peye dlo, ou pa peye kouran. Menm manje ou pa peye isit la. On fatig ki pran m lè m. Monchè, m pa bezwen konnen. W ap soti, wi. Paske m te aksepte w la, men pa pou sa m te aksepte w. Konsa, granmoun. Mete w deyò, mete w deyò. Pou sa ase a, granmoun. Men m ap soti. M pale w twòp. M ap soti. Ou mèt soti, m pale w. M a kite w a sa m kite w a madanm nan. Pa gen pwoblèm. Mete w deyò. Mèsi, granmoun. Mesye o, pou jan m ye a tonton an, pou tonton an fè m kalite travay sa a, m ap met koze tonton an nan lari. M ap montre tonton an ki nèg m ye. Men m ap pale a madanm nan sekrè pou l pa konn se te mwen ki te fè l. Madam! Wi? M rele w la pou m eksplike w yon bagay. Wi, m ap tande w. Èske granmoun nan pa janm pale avè w pou l di w l gen madanm Ayiti, li gen pitit Ayiti? Kisa? Granmoun nan pa janm di m bagay konsa non. Bagay sekrè m ap pale avè w. Pa di granmoun nan se mwen ki di w. Granmoun nan gen madanm, li gen 6 pitit Ayiti. Si l pa di w sa, mwen m di w sa jodi a. Men pa di se mwen ki di w sa non. Pa gen pwoblèm. Men sèl sa m ap pale avè w, Wi, wi, wi. e m ap di w sa an sekrè. Wi, non, wi, mwen avè w. Ok. Ou konnen isit nan peyi Brezil, avèk fi ak ble. Konprann? Sa vle di li pa konnen m gen timoun Ayiti non. Sa vle di w ap kenbe sa kòm sekrè. Wi, m p ap repete sa devan l. Pinga w al di fi a m gen madanm Ayiti ak 6 timoun. Konprann? Sa vle di sa se sekrè pa m. Wi, mwen avè w. Depi m ap viv avè li, m pa janm repete l sa. Fè pridan tanpri pou w pa mete m nan zen isit. Non, non. Sa vle di m pral fè yon jan pou m ba w chanm sa. Sa vle vin avè m wi, mesye. Lòt jou a la m prèske pa mèt pa manje anyen. Cheri! Ou pa bezwen rele m non. Liline! Ou pa bezwen rele m malèt ou pa prepare pou. Kisa w ap di konsa cheri? Depi m lage m deyò ou konnen sa avan m ap panse sa k fè se koulye a m rive la. Men granmoun mete w deyò. Mete w deyò granmoun! Mezanmi! Mete w deyò blofè mantè! Ou gen 6 pitit Ayiti a avè madanm ou pa janm fè m konnen. Liline. Mete w deyò granmoun. Men ki. Mete w deyò. Men sa m fè w Liline. Mete w. Men ban m yon ti chans pou m pale avè w. Ki moun ki. Mete w deyò granmoun m pa bezwen tande anyen. Ki moun ki di w. Mete w deyò granmoun. Ale. Sa vle di ou vle mete m. Ale. Liline ban m yon ti chans non cheri. Mete w deyò granmoun. Liline kisa m. Vay. Mwen vay pla on. Kisa m fè Liline? Mete w deyò m pa bezwen tande pawòl. Ki moun ki vin ba w koze sa m gen 6 pitit? Ou manti twòp, ou gen 6 pitit Ayiti a madanm epi ou chita la w ap ban m manti, di w pa gen pitit ou pa gen madanm Ayiti, mete w deyò m pa bezwen anyen nan men w, m pa bezwen tande w vay. Mete w deyò. Ou mete m deyò. Wi.